Hello, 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 kòman nou ye? Nou anfòm? Tande sa. Medam, respekte mari nou. Mesye, renmen madanm nou. Medam, gason pa renmen fi ki malelve. Depi w malelve, gason pa tolere sa. Nou dwe respekte mari nou. Gen anpil fi ki tèlman alèz avèk mari yo, se sa m ka di, yo pa respekte mari yo. Yo di mari yo nenpòt sa ki soti nan bouch yo. Nou relache nenpòt sa ki soti nan bouch nou. Pa bon ditou, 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 ditou. Gason pa renmen fi ki malelve. Ditou. Gason pa renmen fi ki renmen pale anpil, k ap pale anpil nan tèt yo. Yo pa renmen sa. Gen fi ki renmen pale anpil. Yo pale anpil, yo di anpil bagay ki pa bon. Gason pa renmen sa. Nou menm tou mesye, renmen madanm nou. Paske medam yo pa renmen ke lè n ap twonpe yo. Wi, medam yo pa renmen sa ditou. Medam yo ta toujou renmen ke se yo menm sèlman pou genyen avèk yo. Men mesye, lè n ap twonpe madanm nou avèk lòt fi, li pa yon benefis pou nou non. Se pa jènjan n jènjan pou sa non. Nou ka ratrape maladi pote bay madanm nou. Si nou renmen madanm nou tout bon, nou pa dwe ap fè bagay sa yo paske nou ka pran maladi nan men lòt fi pote bay madanm nou. Li pa bon. Nou dwe jere sa. Gason pa renmen fi ki malelve. Medam yo tou pa renmen lè mari yo ap twonpe yo. Epi respekte timoun yo nan kay la. Sa ka rive nou nan yon ti bouch ansanm avèk madanm ou. Epi timoun yo pa menm okouran de sa menm. Men gen fi ki tèlman malelve, nan figi timoun yo, l ap di pawòl, l ap di betiz. Yo joure mari yo. Gen mari menm, madanm yo fè yo wont nan mitan moun. Gen fi ki pa konn lè yo nan lari avèk mari yo, yo pa konn lè yo nan kay la, yo pa byen konn lè gen moun la, lè pa gen moun la, sèlman se di pawòl. Medam jere sa on lòt jan. Si nou bezwen mari nou stab avèk nou vre, nou bezwen mari nou rete anndan kay la whatever jan sa te ye, nou dwe mari nou respè. Si nou pa respekte mari nou, sè ke nou pa respekte Bondye tou. Nou dwe gen lakrent pou Bondye. Mari nou te mèt te fè nou bagay ki pa bon, m pa di nou ke nou pa ka reyaji non. Nou ka reyaji men gon fason ke nou ka reyaji avèk respè. Avèk respè. Mari nou se lidè nou li ye tou. Se lidè li ye anndan mezon an, fò nou respekte sa. Mari nou se chèf nou, men nou pa di, mesye nou konn sa m di an wi, pa chèf avèk bout baton non, men gon fason ke nou kapab jere sa. Ok, medam mwen yo, eseye jere sa paske mesye yo pa renmen fi ki malelve. Mesye, madanm nou pa renmen ke lè nap twonpe yo. Renmen madanm nou, epi jere timoun yo, respekte timoun yo anndan kay la. Se konsa mwen te pase ba nou ti konsèy sa. Renmen Bondye, renmen tèt nou, epi kenbe fèm. Tchao!